Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Sikovid a Faniel Point. Se yon imans e reyèl plezi pou nou kapab rejwenn nou sou platfòm ke w renmen anpil lan. Se avèk menm lanmou an, menm anthousiasme, menm chalè, menm sansasyon e nou retwouve ou, nou pral pale ou de sa ki fè aktyalite. Jodi an, na va genyen pou nou debat pou ou gwo entèvansyon ke senatè Moïse Jean Charles fè. E ou va eskize nou paske nou pa te gen tan pou nou prepare videyo sa pou ou yè. Se sa k fè nou vini avèk enfòmasyon an jodi a, men nou te gentan konnen l depi yè. Enben, nou te anpeche. E na va genyen tou pou nou pale ou un peu de gwo revelasyon ki fèt sou Ayiti. E sesi na va genyen tou pou nou fè yon ti kout e kòmante reyaksyon opozisyon an, alò, oubyen sektè demokratik, jan yo te ka rele l lan, konsènan gran piblikasyon kalandriye elektoral ki KEP a li menm li fè. E fò m di w ke mwen apresye nou anpil, mwen pote nou sou kè m, mwen renmen nou, e nou kapab remake ke mwen renmen nou vrèman. E nou vle di ou menm ki ap gade nou pour la première fois, e pou kapab devni manm fanmiy nan, li fasil. Sèlman klike nan abòne, ti klòch ki ap parèt la w ap aktive l, enben mete l sou tout, pèmètan ke ou gen aksè a tout videyo na va genyen pou nou poste pou ou. Nou vle fè yon ti remak tou piti jodi a avan nou antre nan tout detay. E lè ke ou fè yon kòmantè, pa met an tèt ke nou pa valorize kòmantè w la. Nou ba l anpil valè. E dayè, mwen toujou di sa nan videyo yo, mwen egzije nou kòmante paske sa montre m ke nou ansanm avè m, sa montre m ke n ap swiv mwen, n ap veye sou mwen. E si yon moun tou ekri m, mwen pako fè w repons, soyez patient, paske se yonn nan moun ki bay nimewo l sou rezo a e ki pa ta dwe fèt. Sèlman nou konnen mwen, mwen la pou m ede, mwen te deside bay nimewo m. Si ou pa bezwen m pou yon bagay byen detèmine, pa ekri m. Sa, se pou nou kapab rete toujou zanmi. E tout kòmantè w fè, kit li bon, kit li deranjan, men pa gen pwoblèm. N ap eseye wè kòman nou kapab amelyore kondisyon an pou ou. E tout sa w pa renmen, fè nou konnen l. E sa w ankouraje tou, fè nou konnen l. Pèmètan ke nou genyen yon platfòm ki plase nimewo 1 nan tout platfòm denfòmasyon. Yonn nan ti bagay mwen ta vle di nou tou, eseye fè m yon ti kal kredi, yon ti kal konfyans, paske nou pa pral ba ou fo enfòmasyon oubyen yon enfòmasyon ki pa sa. Dakò? E bon, an nou antre nan detay san ke nou pa fè plis dilatwa. E nou konnen aprè piblikasyon e orè elektoral, ou pou m pa di kalandriye elektoral la, Faniel. E se sa. Enben, opozisyon an mande anraje, senatè Moïse Jean Charles, li poze yon pyon la a ke anpil moun apresye, kote ke li deklare a bouch li, li pa nan vye tranzisyon ki p ap mennen peyi a kenn kote. E se pou la premyè fwa mwen tande senatè Moïse Jean Charles akize prezidan Privert kòm se li ki mete peyi a nan tout sa l ye la. Mwen ka konprann ke opozisyon an genyen plizyè tip de moun ladan l ki pa pataje menm ide, e nou kapab remake a chak fwa opozisyon an toujou divize, sa montre m ke yo pa prale pi lwen ke la. Bon, senatè Moïse Jean Charles, lè li gade sitiyasyon an, konjonkti a, jan l ye, li deside li menm di li pa pral nan jan de tranzisyon sa yo. Sa vle di, yonn nan moun nan opozisyon an ki pa vote pou modèl tranzisyon k ap vini an, se senatè Moïse Jean Charles. Enben, li te nan Radyo Mega, an nou swiv entèvansyon senatè Moïse Jean Charles konsènan pozisyon li fas a tranzisyon ke mesye opozisyon yo ap klèwonnen paske yo pa rekonèt kalandriye elektoral ke nouvo KEP a mete deyò. Senatè Moïse Jean Charles. Jean Charles, anpil moun konn ap kritike w, kòm kwa Jean Charles Moïse li pa bezwen vrèman yon tranzisyon, o pwen ou ou konn wè gen de rankont ou fè yo di se kanpay w ap fè. Kounye a si gen de moun ki di monchè, Moïse Jean Charles bezwen yon tranzisyon 1 an, se paske l konnen nan 1 an bagay la ap pase rapid pou l ka al nan eleksyon. Kisa w ap reponn? Ekoute, Se sa nou di, wi. Kisa nou di? Di, tout sa ki pa politik, tout sa ki mal abòde, Moïse Jean Charles pa rantre ladan. Romanes, si m te koute moun sa yo, okontrè, maten an, fò m felisite pitit Desalin yo, ki yo menm, e fò m felisite tou jounalis ki yo menm dakò pou sipòte oubyen pou ban nou mikwo, fò m felisite tou rezo sosyo yo, ki yo menm fè yon travay enòm, an patikilye jenès la. Tande byen, sa k mete peyi a nan sa l ye la jodi a, m te fè 5 an m ap goumen avèk Martelly wi. M rive yon kote pou n al fè yon gòl pou ke nou kapab delivre peyi a. Epi yo ban nou yon koudeta, yo enpoze yon Privè, e pou yo enpoze Privè, yo pran moun ki bò kote m pou yo di men Moïse Jean Charles pa vle Martelly ale. Avèk sèl ti mo sa a, yo destabilize m, epi yo enpoze Privè. Men kote Privè lage peyi a. Jodi a Romanes, nou pitit Desalin yo, ou wè tout atak yo ban nou. Nou konprann yo. E atak yo ban nou yo, poukisa? Se paske yo bezwen enpoze moun pa yo. Nou jodi a, nou pa sèlman bezwen voye yon prezidan ale non, nou pral touche sistèm nan. Se sa n te vle. E jodi a, bagay la mi pou ke nou kapab ranvèse vapè lan e pou nou oryante peyi a vè le pwogrè. Jodi a Romanes, moun ki di sa ou pa wè ki kalite moun, ou janm wè yon moun serye atake Moïse Jean Charles anndan peyi a, ou janm wè yon moun ki vle chanjman, yon moun ke l nan dyaspora oubyen an Ayiti, ou janm wè l atake nou, Romanes, moun ki di sa yo se moun ki panse pou sa fè yo plezi. Pa egzanp, yo te bezwen sale Ceant, m di m pa dakò. Yo te bezwen mete prezidan pa yo, m tande Sylvestre oubyen Dabrezil, m di m pa dakò. Ou pa ka rayi m paske m di m pa dakò avèk yon bagay. Ou di m ou ban m ministè, ou pa ka rayi m paske m di w m pa vle. Sepandan, Romanes. Kiyès ki di w sa, senatè? Moun politik yo, Romanes, pou m pale avè w. Tankou w wè gen yon gouvènman ki ta pral monte. E m te fè yon konferans, m di ta pral janm sot kraze gouvènman Meri ki ta pral mete ansanm ak Jovenel Moïse la. Yo t ap kenbe Jovenel Moïse 2022, epi yo t ap ban nou opozisyon an gouvèneman an. Ou pa wè, nou te di nou pa dakò, yo di yo te pale avè m, m di non, e pa vre. Alòske m kraze gouvènman an. Dezyèmman, Romanes, ou pa wè, anpil fwa, yo pran desizyon pou ban nou nenpòt ki bagay. Nou pitit Desalin, nou di nou pa bezwen. Paske nou pitit Desalin, Romanes, se pa gato nou bezwen. Se chanjman peyi a nou bezwen. Gon diferans antre moun ki bezwen moso gato avèk moun ki bezwen chanjman. Jodi a, Romanes, moun k ap di w 3 zan tou, se pou destabilize pitit Desalin. E jodi a tou yo gen dwa yo, nou menm tou nou gen dwa pwopoze. Sèl bagay nou mande pou gon gouvènman ki monte, ki serye, ki enspire konfyans nan mitan popilasyon an, rapid pou gen eleksyon ki òganize nan peyi a. Paske Romanes, si w pa gon gouvènman lejitim, ou pa gon prezidan ki soti nan eleksyon, gen desizyon li pa ka pran. Paske anpil moun soti nan opozisyon, ki yo menm, kòm dabitid, gen yon gouvènman pwovizwa ki monte, gen moun ki p ap janm ka ale nan eleksyon, se nan tranzisyon yo bezwen, Trè byen. yo fè tout sa yo bezwen. Mèsi, senatè. Lè a rive sou mwen. Nou bezwen bòn eleksyon fèt pou ke nou kapab mennen peyi a. Mèsi anpil. Pandan tan sa, dola e 72 goud li ye la wi maten an la. Romanes, ou wè sa k rive? Dola te bese. Ou wè, moun bank yo, patikilyèman Unibank avèk ministè finans, de antite sa yo maye, yo mare sosis yo pou yo pete fyèl pèp la. Sepandan, lè n pase pran Jovenel, n ap pase pran bank yo tou, si yo pa revize kaye yo. E m te kontan genyen Unibank ki ta pral òganize sa n rele Oto Expo, ki yo menm ta pral òganize l nan zòn Taba. Nou te mande pèp la kòmanse abiye yo tou avèk vye kòl, vye soulye chire pou n al patisipe nan sa n rele Oto Expo an. Yo fè vag, Romanes, yo fè vag. M kwè yo ta pral òganize l 3 desanm pou rive 13 desanm. Yo fè vag. Sa se yon viktwa pou peyi a. Jodi a, nou kwè Romanes, nou mande 1 an nan tranzisyon an pou ke nou kapab rapid dote peyi a sa n rele tout lejitimite l pou n al relanse peyi Dayiti, paske yon gouvènman tranzisyon pa ka rezoud lansanm gwo pwoblèm k ap wonje peyi a. Mèsi, senatè. Yon gouvènman tranzisyon ka mete baz pou peyi a chanje. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Voilà, mes chers amis, nous revoici pour les commentaires. Senatè Moïse Jean Charles, sa nou sot tande a, jan n sot tande la, e ke li menm, li pa genyen nan vizyon l, li di e pa ti gwoup moun ki pral fè yon tranzisyon, e tankou pou met peyi a nan plis pwoblèm. Li di tranzisyon sa l pa ladan l, sa vle di senatè Moïse Jean Charles vote pou eleksyon. Youn nan bagay mwen ta swete nou nou opine oubyen nou ta swete ke nou mete aksan sou li, se lè ke senatè Moïse Jean Charles fè konnen yo ofri l ministè, sa vle di li te ka devni yonn nan minis yo. Dans le cabinet ministériel, li pa aksepte. E se pa nenpòt moun non ki p ap aksepte bagay sa yo. E senatè Moïse Jean Charles, jan l vle fè w konprann nan, li menm li p ap lite pou al defann yon ti pati jan nèg opozisyon vle fè l la. Paske senatè Moïse Jean Charles fè w konnen ke nèg ki pral, ki bezwen yon opozisyon, yon tranzisyon 1 an, enben, nèg y ap goumen pou tranzisyon 2 zan, e senatè Moïse Jean Charles li menm, wè jan jounalis la fè entèvansyon an, se ke li t ap pi bon pou senatè Moïse Jean Charles si gon tranzisyon 1 an. Kwake sa, li pa aksepte l, paske li wè nan moman l ye la a, se moman pa l pou l devni prezidan peyi Dayiti. E m pa di, m pa ban nou, gade, m p ap mete yon bagay nan tèt nou. E pa gen anyen tou m pral di nou pou m montre nou ke mwen se yon partidist. Non! Men si nou swiv konjonkti a byen, senatè Moïse Jean Charles byen bonè, li gentan di li pa pou tranzisyon sa a k ap vin la a, paske li pa renmen modèl tranzisyon sa a. Sa vle di se potansyèl kandida a la prezidans ki gen an Ayiti. E m pa pral bay kenn poul a kenn moun jan yon seri de nèg ap fè, e se bagay tèt chaje, m a vin a sa pou nou nan lòt videyo, menm nou menm tou n ap wè li pa fè sans. Men senatè Moïse Jean Charles, li fè yon bagay waw! Entèvansyon sa se yon entèvansyon ke mwen bay anpil enpòtans. Nan moman KEP a bay kalandriye elektoral la, e senatè Moïse Jean Charles, li gentan fè w konnen gon gwoup nan opozisyon an se ti pati y ap chèche pou pòch yo, men li menm li plis wè yon peyi. E lè l di w li plis wè yon peyi a, li fè yon entèvansyon pou demontre w ke tranzisyon an p ap mennen peyi a kenn kote, men li l ap goumen kont yon sistèm pèmètan ke Ayiti ka jwenn yon chanjman ki radikal. Et cette déclaration peut favoriser, écoutez bien, cette déclaration peut favoriser sénateur Moïse Jean Charles à être le président d'Haïti. Gen moun ki ka pa vle l, m konprann. Nou wè mwen menm, gen moun ki di se a Jovenel m ap travay, gen lòt ki di sa, lòt sa, lòt. Jodi a m pral wè sa y ap di, si se avèk Moïse Jean Charles. Parce que, je me rappelle, en 2000, en 2000, c'est ça, 2008, wi, an 2008, Obama pran premye manda prezidansyèl li. Men pa bliye, an 2004, kan la guerre a été éclatée en Irak, lè Etazini ale, Obama te senatè New York. E yonn nan senatè ki te siyen contre la guerre en Irak, se senatè Obama. E an plèn diplomasi, e à cette époque, j'étais à l'une des prestigieuses écoles diplomatiques en Haïti, à l'une des, j'ai bien dit, paske plen lekòl prestigieuses de la diplomatie en Haïti, e ceci, nou te fè sa fè yon gwo deba, e le professeur Hans Kitoubou, il est d'origine congolaise, kote ke li di, la déclaration ou bien le non-vouloir d'Obama pour la guerre de 2004 lui a fait président en 2008 aux États-Unis. Paske Obama te genyen yon pozisyon li di nan nivo n ye la, gè sa pa posib, e li te di ke men nou pral fè defisi, men sa k pral pase, egzakteman sa pase jan l te di an, li te vote contre la guerre, contre gè Irak la, e ou pral wè an 2008, enben, misye gon diskou ki popilè, li arive prezidan dèzetazini pandan 8 an. Teknik senatè Moïse Jean Charles devlope la se yon teknik pou l kòmanse fè moun ki te rayi l vin renmen l. Dakò? Se pa sa non k kòmanse fèt. Men moun ki te rayi l kòmanse wè l yon jan. Tankou yo kòmanse di non men tout manifestasyon l t ap fè yo se pa t pou tranzisyon lè l t ap mande pou Jovenel ale a non. Li fè w konnen se pou delibere peyi a. Sa se nan mantalite l, nan panse l. Men mentnan, p ap gen tranzisyon, sa li nou klè sou sa, p ap gen tranzisyon, pral gen eleksyon, se tankou m ta di, li pase yon vitès siperyè pou montre ke li dakò ansanm avèk kalandriye elektoral sa a pou ke gen eleksyon lib e onèt, demokratik an Ayiti. E senatè Moïse Jean Charles rann kont ke li se yon potansyèl kandida aktyèlman la. E m pa ba w manti, Rès nèg nan opozisyon sa yo m wè la, yo pa ka anpeche senatè Moïse Jean Charles satisfè dezi li kòm pou devenir prezidan de la Repiblik. Gen anpil moun ki kapab di se pa sa yo ta swete. Men l'avenir dira le reste. E mwen di nou sa jodi a, mwen p ap bay poul kòm yon sèten ap fè, gen moun k ap bay poul, m ka toujou bay yon poul au bien-être du pays. Men m p ap bay poul pou yon bagay ki p ap an favè peyi. Yon jou konsa na va di si Covida te di sa. Senatè Moïse Jean Charles, deklarasyon sa l fè la a, li soti de yon sous denspirasyon. Li di m pa nan tranzisyon dwate gòch sa y ap fè la a, paske se pou pòch nèg yo. Hein, men mwen menm m ap goumen pou yon sistèm pou m mete yon peyi chita sou ray devlòpman tout bon e devlòpman dirab. Sa vle di, pou senatè Moïse Jean Charles, enben, eleksyon yo posib finalman, il espère d'être le président, le prochain président élu de la République d'Haïti. Se la ke nou kanpe ansanm avèk entèvansyon senatè Moïse Jean Charles la, e fò nou di w ke, pa rapò a opozisyon an, yo pa aksepte kalandriye sa, yo di se yon vye kalandriye, men erezman, li gen yon bagay yo pa konprann. Kalandriye a pa gen anyen l pral favorize prezidan Jovenel, kòm etan avèk refòm konstitisyonèl la, na va genyen pou nou pale de sa nan yon lòt videyo, prezidan Jovenel antan ke prezidan sòtan, il n'aura pas à bénéficier, enben, chanjman konstitisyonèl sa oubyen refòm konstitisyonèl la. Fò nèg yo klè sou sa. Tout avantaj ki pral benefisye opozisyon an, mwen di nou sa deja. E nou gen moun k ap gade nou, gen Ayisyen konpetan ki ap gade nou. Poukisa nou pa pwofite fè lè, tankou refòm konstitisyonèl sa a, byen si, ki pral bay yon kandida 5 an, 2 manda swivi 10 an, poukisa nou pa prezante pèp la yon pwojè de devlòpman, met tèt nou ansanm, yon pwojè de devlòpman, met tèt nou ansanm, fè yon platfòm ki solid, chwazi yon prezidan, si l devni prezidan Dayiti, konstitisyonèlman palan oubyen ki pase pa lèzeleksyon, epi nou kapab pwofite les 10 dernières années pou nou montre ay pèp ayisyen vrèman ke goumen nou t ap goumen an se au bien-être du peuple haïtien. Zewo tolerans pou nèg ki ap boule kawotchou, kraze vit machin moun, piye magazen, zewo tolerans. E sesi, e m di nou ke sa a mwen kritike l, mwen kritike l anpil. Opozisyon se sispann pale, montre nou sa w ka fè nan eleksyon k ap vini la. Si vous aimez, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bonjour. Gardez-vous le moral. Si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral. Tant va le moral, tant va la vie. Bonjour, au revoir.